Ou konnen. Tèt chaje, man. Poze m la, man, m ap goumen. Ah, w ap met may. Sa k pase menm? Ou pa sonje m te pale yon bagay avè w, baz. M te di w, man, m gen yon vwayaj m fè, man, bagay. Monchè, m rive nan wout la, m bloke, man. M bloke, man, pou kèk ti monnen, bagay, man. Pou m òganize kèk bagay, ou konn vwayaj pran kòb, man. Ou pa ka debare, man. Epi lè m rive, m a jere bagay yo, man. Monchè, gade. Nèg. Tcheke milòt sou nou, man. Sa vle di m p ap jwenn li nan men w, man? Pase, non, m pa gen, pase avan yè, misye te vin ofri m yon kòb, li te di m li ke l te gen yon afè avè l, li te di m m poko gen bezwen. Bon, ou mèt tcheke misye. Pase m panse w ap jwenn li nan misye, paske misye li menm li te di l poko ap regle anyen apa l la. M panse m t ap jwenn li nan men w, wi, men. M pa genyen, men. Il fo bay misye. Kè, mesye, tèt chaje. Bon, m ap rive sou misye kanmenm, men e pa yon nèg m tèlman konn pale bagay lajan avè l non. M ap tcheke misye kanmenm, e bezwen m bezwen. Tcheke misye pou mwen paske li te vin ofri m. Ebyen ok men. Yeah. Yeah. N ap pale men. Yeah. Yeah. La radòt mesye. Ton tenten. Oh, m ap byen pase la wi. Oh, sa k gen la menm? Oh, ap gen la baz. M te bezwen w menm, sa k gen vòlè? Ap panse menm, e pa nou ann pale non. Ah, m poze menm. Sa k gen menm, sa k regle? M pa tande bri w nan peyi a, ou m vag menm. Ah, m pa ba w vag non menm, ou konnen nèg pa gen tan menm. Bon, ou konnen tout nèg ki pa gen tan menm. Tout nèg an mouvman menm. Nèt, nèt, nèt wi gason. Ou pa ka chita menm, fò n chèche menm. Okontrè menm, mwen menm la menm, m te gon mouvman kou la menm, bagay yo agriye menm. Okontrè la menm, m bezwen soutyen w wi baz. Soutyen menm? Mè wi. M gen pou m vwayaje la brother, m bezwen soutyen w menm. Ah, w ap vwayaje? Mè wi. Enben ban m di w yon pawòl baz. M pa gen pwoblèm non menn. M ap ba w soutyen m. Enben ok. Mwen di m pral lakay la, manman m tèlman move menn. Ya, pa gen pwoblèm. M pral lakay la, w ap ret tann mwen la. Enben ok, pa gen pwoblèm non. M ap vini kal de soutyen an ba ou, ou konprann sa m di w la non? Ya. Men sof ke pa bliye. A di m konn depi nou rive aletranje nou bliye tout moun. Non monchè, a monchè pa fè sa. Bon konn ki nèg ki nèg nou ye atè a nou ye la menn n ap distrè nou ansanm monchè. Manman m move m pral dèyè l lakay la ba ou, tann mwen la. M ap vini kounya, tande. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou brother. Pa gen pwoblèm. Ya respè. Ah men. M pral regle tout ti bagay m gen pou m regle la menn pase gad jan misye pral debare. Ah ou pot soutyen an mwen menn. Ah monchè m pot soutyen an pou ou menn malgre papa manman m pa t ap asepte gason m pou m bay kenpòt moun soutyen soutyen ou konprann sa m di w la non kidonk e zanmi m ou ye endike menn al lòt bò a pa bliye nou menn ou konprann sa m di w la non kenbe sa nan men w gason m. Sa w fè la menn? Kòman sa m fè la? E pa t soutyen w te mande m gason m? Kòman menn? E pa t soutyen w te mande m? Bon m di w vwayaje m ap vwayaje menn m mande w soutyen menn. Sa sa ye? Ah monchè menn, lè m di w soutyen an menn, èd ou wi m mande w menn, m bezwen achte kèk ti bagay menn. Kòman èd mwen w mande m nan? Ah monchè menn, ou touye m frèt monchè. Bon w mande m soutyen baz m ba w soutyen ou di m èd mwen w mande m menn. Ah ou pa t al lekòl menm menn? Wi m t al lekòl menn. Men ou t al lekòl men poukisa ou ah monchè menn. Sa vle di ke pandan w pral pati an, ou vle se fransè pou w pale ansanm avè m? Kisa nou ye Ayisyen nou ye? Men ou te konprann menn, nan tenten w ap pase menn. N ap pèdi, bon se kounye a m konprann sa w ap di m nan paske se soutyen w te mande m, kisa m ye Ayisyen m ye? W ap pale kreyòl ansanm avè m paske w pral an Frans lan, se soutyen w te bezwen menn. Anben pa m pot soutyen ba ou. Pa aprann pale kreyòl avèk Ayisyen parèy nou. Mesye gad yon peyi!